Ey, vin pale w, wi, avè w menm m ap pale. Si pa egzanp yon timoun ap fè sa, e w ta renmen di yon moun sa l ap fè a an fransè, kòman w t ap di sa? Misye pral kraze peyi a. L ap difisil, menm si w pa t fèt Pòtoprens, depi w te grandi la, tifi ou ti gason, ou pa t konn fè aksyon sa a. Men kounye a, kòman w ka di yon moun sa an fransè? Mennen m tounen! Mennen m tounen! Il ou elle fait le grand écart. An kreyòl ou di entèl chire, men an fransè se pa elle chire. Non, il ou elle fait le grand écart. Pa okipe pèsonn moun k ap joure. M gon grenn garanti m ka ba ou. Lè w fin gade emisyon sa a, ou pral aprann anpil bagay. Pafwa ki pa monte nan tèt ou. Men si w ta bezwen pou w eksprime w an fransè, m garanti w li t ap difisil pou l vini. Oubyen tou, ou konn di yo, men se pa konsa ou te sipoze di yo. Moun ki kout, nou pa konn long, menm dire n pa ka dire non. Kòman w t ap di sa an fransè pa egzanp? Se pa je marre mes lacets, men pito je noue mes lacets. Mes lacets sont défaits, donk je les noue. Bon, ou wè sa la a, m ap parye avè nou. Pifò nan nou ta pral di l konsa. Kòman w t ap di sa an fransè pa egzanp? Ça, c'est un quartier d'orange. C'est pas un morceau d'orange, mais plutôt un quartier d'orange. Soti nan zoranj, ann tonbe nan ti fig nou. Ou pa konn pran ti fig ou a ti pye a manba w? Kòman w t ap di sa pa egzanp an fransè? Gen anpil espwa la! Non, ce n'est pas une patte de banane. Mezanmi! C'est pas une patte de figue, mais plutôt une main de banane. M te di w ou t ap aprann. Ou p ap soti ak mayo w oubyen ak chemiz ou chifonnen. Men kounya a, si w ta yon kote pou eksprime w pou moun konprann, kòman w t ap di sa pa egzanp? La chemise est froissée. C'est pas la chemise est chiffonnée. Sa pa bon an fransè. Ah, bon. Ki Ayisyen kounya ki ta fouti di li pa konn fè ti dlo sikre l? Oubyen pran yon lèt la, met sik ladan l epi pou ap souke l? Oubyen met yon pwoteyin nan yon lèt kèlkonk? Kòman w t ap di aksyon sa an fransè pa egzanp? Je le barate. C'est pas je secoue le lait. Je le barate. W ap souke l, w ap fè l dous, mezanmi. Se pa je le secoue. Lè mwen pale kreyòl la, sa pa pòte mwen tèlman byen. Bon, la, ann nou eseye pase nan yon lòt nivo. Ann di pa egzanp sa, kòman w t ap di l an fransè? Lè bagay pye a, tenis lan, sandal la kòmanse dekale. Les chaussures sont, se pa décalées, les chaussures sont éraflées. Bon, sa li menm m pa ta swete l rive w. Ann di pa egzanp, yon moun la sou, li frape machin ou epi, jan n konn di an kreyòl la, moso ladan l kolboso. Kòman w t ap di yon moun sa an fransè? Pa egzanp, la voiture est cabossée. Se pa la voiture est écrasée, est kolboso. La voiture est cabossée. Ekran telefòn nan, sa m konnen ou p ap kite l dèyè. Ou pito al legliz san bib. An nou di pa egzanp, ekran ta fele, jan nou konn di a pa egzanp. Kòman w t ap di sa an fransè? L'écran est rayé. L'écran est rayé. Si ekran telefòn nan se konsa yo di l an fransè, an nou di pa egzanp ou pran yon tas oubyen yon vè lakay ou a, ou pral bwè ladan l. Lè w gade wè gen ti moso k soti ladan l, kòman pou di yon moun sa an fransè pa egzanp? Le verre est ébréché. Le verre est ébréché. Aussi simple que ça.